Sa k ap fèt tout moun, se zanmi nou Chrisler Vilcin. Jodi a fè nou setyèm jou nan depatman Sid la. Jodi a nou pral vizite ansanm avè m Pò Sali. Pò Sali ki se yon lye ki koni pou bèl atraksyon touristik li ofri nan depatman an. Nou pral vizite l ansanm avèk nou, ann swiv ansanm avèk nou. Pa bliye abòne, kòmante, pataje videyo nou yo. Di nou sa w panse nan seksyon kòmantè a. Di nou ki lye ou ta renmen nou vizite nan depatman Sid la. Ann swiv ansanm avèk nou. Pandan gen anpil moun k ap kritike peyi Dayiti, k ap vann move imaj de peyi an sou rezo sosyo yo, objektif Jaden Karamèl se fè w viv bèl kote ki gen nan peyi an. Paske Ayiti pa sèlman Pòtoprens, se pa mizè sèlman k ap renye ann Ayiti. Malgre nou p ap inyore tou ke gen anpil enstabilite lakay nou, men se pa sèlman sa ki genyen. Gen bèl vil pwovens kote moun ap viv e moun yo anvi viv. Jodi a m ap mennen nou al ansanm avè m Pò Sali. Pò Sali se yon komin ki sitiye l nan depatman Sid la. Se yon vil ki rekoni pou bèl plaj, bèl kaskad li genyen ki fè etranje kou dyaspora tonbe damou vil sa depi w vin ladan l. Ebyen mwen ansanm avèk kèlke zanmi pral vizite l ansanm avè w, nou pral moutre w kèlke bagay paske pou tèlman gen bagay nan Pò Sali, m pa kwè nou t ap ka vizite tout bagay sa yo, tout bèl plaj, tout bèl kaskad yo nan yon sèl jou. Bon, nou rive nan motèl ke n ap desann nan. M ap fè yon ti filme espas la pou m moutre nou. Ann swiv ansanm avè m. Apre sa nou pran wout pou nou ale Pò Sali. Ann gade kijan peyizaj la bèl, yon peyizaj ki ka koupe souf ou. Antouka, m pa vle di twòp bagay, si nou kite moun ki konvwate peyi sa pran n nan men nou, sa se zafè k gade. Paske yon bèl tè konsa, nou pa ka kite kèlkeswa moun pran n nan men nou, kèlkeswa peyi l ye a. Paske se eritaj zansèt yo kite pou nou. M p ap pale twòp sou videyo a, ban m lese nou viv kijan Pò Sali ye, kijan wout yo bèl, kijan pa gen fatra, kijan moun yo byen òganize yo. Apre sa, n ap mennen w sou plaj Pwent Sab pou nou al enjoy, pou nou al manje bon pwason, bon lanbi, pou nou bwè de twa byè, pou nou moutre w kijan anbyans lan ye. Ann swiv ansanm avèk nou. Pa bliye tou, si w rive jiske la nan videyo a, se ke w renmen n. Pa ezite kite yon like, abòne ansanm avèk chanèl Jaden Karamèl la, kite yon kòmantè pou nou pou di nou sa w panse. Pataje videyo nou yo tou bay de twa zanmi w konnen k ap renmen videyo sa yo. Ann swiv ansanm avè m. Nou rive sou plaj la guys, jan m te di l nan kòmansman videyo a, nou pral konsome, n ap achte pwason, n ap achte lanbi. Nou ka remake tou jan plaj la ekstrèmeman bèl, premye fwa m al nan yon plaj konsa, sab la blan, bèl lanmè. M panse tou se pa dènye videyo m ap fè sou espas sa, paske m manke ba nou detay nan videyo sa. Ann swiv ansanm avè m, e m ap tou pwofite fè yon ti entèvyou ansanm avèk machann nan pou l di nou kijan ensekirite a afekte l. Ann swiv. Yon ti lanbi lokal, mesye. Bon, pridan, pridan. Pa met piman. Konbyen fwa m manje lanbi sa? Angelè. Angelè. Depi w vin Pò Sali, achte lanbi nan men Angelè. Bon bagay. Bon bagay. Yes, I. Byen bon. Non, ok, mesye. Respè. Tande, Nou vin enjoy nou la guys. Vin gade kijan nou pral fè tab nou la talè la pou nou al byen pase, ok. Donk Ayiti pa sèlman Pòtoprens, Ayiti se Sid lan, Ayiti se Okap. Donk vin vizite peyi an, vin enjoy nou guys. Pa okipe moun. Gen plezi mesye. Ayiti pa Pòtoprens. N ap chante, n ap vanse. Avèk tout kè m ap di Bondye mèsi. Pou gran Sid la n genyen Ou vle touche? Kòm paradi. M ap envite w vin vizite. Lè ou vini w a va twouve tout bagay ki ka fè w jwaye. Sid la bèl tout bon, moun yo konpetan epi yo gen bon jan. Sid la se yon mèvèy. Lè ou di Sid ou wè bote. Nou chaje potansyalite. Nou gen bon ospitalite. Vini, vini, vin vizite. Se la w ap jwenn trankilite. Lanmou m pou li ilimite. N ap chante, n ap vanse, ou ka wè nan gete. Nou pral nan Sen-Lwi, n pral vizite Fò Olivye. Lè n antre lanvil. Bonswa tout moun, bonswa zanmi entènot, mwen se Myriam Duclair, depi 2009 map fè aktivite sa, mwen se Inovasyon Polivalan, telefòn mwen se 37 67 82 54, mwen abite Pòsali. Mwen fèt Pòsali, mwen se natif natal de Pòsali e ke ensekirite a afekte m a 100 pou 100 paske gen anviwon 10 pou 100 moun ki vini, lè yo vini e gen 100 pou 100 moun k ap tann yo, bizisman. Sa vle di nou konprann kòman doulè a ye pou o nivo e rantre ekonomik lan. Men kòm kounye a la, depatman gon bon sinyal sou li, paske yo pale de yon èpòt entènasyonal epi yon waf. M panse ke nou pral rale yon souf. Se pou nou, tout moun an konfyans, si yo bezwen vin ni yon kote ke yo ka vin defoule yo, retire estrès. Yo mèt chwazi depatman Sid yo pap desevwa paske anndan depatman Sid gen yon gam daktivite kap tann yo. Nou gen plaj Pò Sali, nou gen kaskad Touyak, nou gen yon gam de bagay kap tann nou vini an foul. Otèl yo pa chè. M espere ke nou konprann. Olye nou al Ajantin, al Brezil, vin Ayiti pito. Espas mwen ye a rele plaj Pwenn Sab, plaj Dofine Pwenn Sab. Sèvis mwen bay, mwen nan bwason, manje, epi pwodiksyon lokal. Ok. Ki manje ou fè? Ki sa w bay moun? Mwen fè pwason woma, lanbi, pwason boukannen, pwason gwodsèl, griyo. E mwen fè yo sou kòmand. Mwen pa fè manje met la. Apati de yon kòmand, m ap prepare manje a pou ou. Ok, mèsi. Se te yon plezi pou n te gen ou. Mwen menm egalman, se mwen pou remèsye w. Mezanmi, jan m te di l deja, Ayiti, se pa sèlman Pòtoprens. Ok? Vin nan sid lan, vin enjoy nou. Wè la, n ap manje yon pwason ansanm avèk bannann. Vin enjoy nou. Dyaspora, debake nan sid lan. Ok? Pran avyon, lage nou Okap, de Okap, lage nou e Okay. Epi tou, antre vin kale mouda nou, paske pa gen bandi, mesye. Pa gen anyen la, non. Epi pa neglije abòne ansanm avèk chanèl la pou wè plis videyo konsa. Epi sipòte nou, ok, sipòte nou. Lè w sipòte nou, se pataje, kòmante, epi voye fè mesaj la pase men. Donk nou Pò Sali la, n ap enjoy nou. A la pwochèn guys. Nou pratikman rive nan fen videyo a. Nou pral gade ansanm avè m yon bèl kouche solèy avan n al lakay nou. Pa bliye si w renmen jan de kontni n ap pwopoze w yo, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl Jaden Karamèl la, pataje videyo a bay de twa zanmi, di nou sa w panse nan seksyon kòmantè a. Sid la bèl tout bon, moun yo konpetan epi yo gen bon jan. Yo toujou byen akeyi moun. Menm si w ta wè mwen ale lwen, yon jou kanmenm fò m retounen. Paske Sid la se yon mèvèy. Lè.